Today, my administration is taking several steps to stiffen enforcement for those who try to come without a legal right to stay. Prezidan Joe Biden, ki te pran lapawòl jedi 5 janvye 2023 a, anonse l ap itilize lwa sanitè Tit 42 a pou mete deyò san pèdi tan imigran nikaragweyen, kiben avèk ayisyen ki travèse fwontyè a ilegalman pou vin mande azil Ozetazini. Menm modèl administrasyon an itilize pou Venezyelyen yo ki travèse fwontyè a e ki ba rezilta soti nan 1,100 demand chak jou pou mete l a 250. Dapre antant administrasyon an te jwenn avèk Meksik an oktòb pase a. An retou, administrasyon an anonse l ap pèmèt jiska 30,000 imigran peyi sa yo, donk Nikaragwa, Kiba avèk Ayiti plis Venezyela, antre Ozetazini chak mwa pa vwa ayeryèn. Prezidan Biden gen mesaj sa a pou peyi konsène nan nouvo pwogram nan. If you're trying to leave Cuba, Nicaragua, or Haiti, you have, and we, or have agreed to begin a journey Si w ap eseye pati kite Kiba, Nikaragwa oubyen Ayiti, e si w dakò pou kòmanse yon vi Ozetazini, pa prezante sou fwontyè a. Rete kote w ye a e aplike pou azil legalman. Apati de jodi a, si w pa aplike nan pwosesis legal la, ou p ap elijib pou w patisipe nan nouvo pwogram sa a. Jodi a, Tit 42 a pèmèt ajan ladwann avèk sekirite fwontalyè yo refoule o Meksik imigran meksiken, venezyelyen avèk sitwayen kèk peyi Amerik Santral san yo pa gen chans mande azil Ozetazini. Anons sa a fèt kèk jou avan Prezidan Joe Biden vizite vil El Paso, Texas, youn nan pwen dantre imigran yo itilize pou rantre legalman ou ilegalman Ozetazini. Vizit la rive tou avan Prezidan Joe Biden patisipe o Meksik nan yon somè avèk lidè kanadyen avèk meksiken 10 janvye k ap vini la a. People come to America for a whole lot of different reasons, to seek new opportunity in what is the strongest economy in the world. Nan diskou a, Prezidan Biden eksplike gen plizyè rezon ki fè moun chwazi vini Ozetazini. Dabò pou chache nouvo opòtinite kòm peyi ki pi rich sou planèt la, y ap kouri kont otorite k ap oprime yo poutèt nou ofri yo libète. Prezidan an ajoute tou gen mwayen pou moun imigre Ozetazini legalman dapre lwa peyi a, tankou yon sitwayen ameriken kapab patwone yon manm fanmi l, yon konpayi ameriken kapab patwone anplwaye nan yon lòt peyi. Gen viza etidyan pou moun ki vle etidye nan inivèsite ameriken yo. Kèlkeswa chwa a, yo dwe fèt selon lalwa pou antre Ozetazini legalman. Pwosesis la gen ladan l tou yon lòt mwayen pou antre Ozetazini vin mande azil, e se sa k ap pase aktyèlman sou fwontyè sid Etazini pataje avèk Meksik. Nan ane ki pase yo, plizyè milye imigran ap kouri kite peyi yo nan Amerik Santral la, Karayib la avèk kote gen rejim bout di, tankou nan Kiba avèk Nikaragwa. Prezidan Biden ajoute tou li voye bay Kongrè a yon plan imigrasyon konpreyansif, men Repibliken yo pa vle konsidere l oubyen apwouve lajan adisyonèl pou nouvo jij oubyen ajan pou tande demann azil yo. Repibliken yo pa janm sispann kritike sa yo konsidere souplès ki egziste nan politik sekirite Etazini ap aplike sou fwontyè a. Sepandan, administrasyon an di l ap eseye kreye yon sistèm pi òdone epi imen. Jobert Philippe, VOA Kreyòl, Washington.